5. Kòman nou ye, kòman nou ye mezanmi, nou konnen non an deja, se Naki Serum, sa l ye non, se yon ji mwen pral fè avèk 5 bagay. Nou konnen pa neglije abòne sou YouTube la, se jis gade, m sou Instagram, sou Facebook, epi m sou YouTube tou. Sa se yon ji mwen fè, m sipoze lave men m avan, m sipoze pwòp, seche men w, tout bagay. Epi kounya, nan 5 bagay yo, sa se yon melon m ap mete la. M jis rache melon, m lave melon m, epi m mete. Nou konnen mwen te fè videyo a, videyo a yon ti jan, montaj la, li trè efikas, se konsa bagay yo ye. Kounya la, m ap mete yon dezyèm bagay ki se jenjanm, pou ji a ka byen gen bèl bon gou, di lave tout bagay w ap mete konsa li sipoze fè sa byen clean. Mete jenjanm mwen la, kounya la lè m fin mete jenjanm, kisa w pral mete? W ap mete yon fig. Paske ou pa bezwen ajoute sik. Paske fig la fè l byen dous. Avèk, lè m fin mete fig, mwen pral jis ajoute yon magou. Nou konnen magou se bagay ki dous anpil. Gen bagay ou ka mete nan ji, ou pa menm bezwen mete sik pou l dous. Sa se yon ji natirèl. Epi, nou jis rache mango nou, nou mete. Epi lè nou fin met mango nou, kisa w pral bezwen mete? W ap jis bezwen mete yon zaboka. Gen moun k ap di zaboka anmè. Se pa vre. Paske depi w mete jenjanm nan avèk fig la, tout bagay posib pou ji a gou. Kounye a, kisa m fè? Pase a laksyon, mete yon vè dlo. E pa lèt la k ap enterese m, m ap jis mete yon vè dlo. M pa mete lèt. Vè sa mezire 300 ml. Paske depi w mete yon vè dlo, tout lòt engredyan yo l ap vin plis. Kounye a la m pase a laksyon. Sipoze mikse l, sa yo rele blende a, epi m fin blende la. Epi lè m fin blende, kounye a la, m ap mezire l nan yon vè 300 ml pou m bwè. Konsa bagay yo ye. Nou pa egare. Epi, se jis tcheke nou sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram. M ap bwè la, konsa bagay yo ye. Se te yon gran, gran plezi. Mèsi anpil. Sante.